Chaje wi la. Bon, jan nou te anonse w li, genyen yon sòt de pwofesi, m ta kapab di, ki poko viral sou rezo sosyo. Men pwofesi sa, franchman li fè pè, paske se yn dam. Je ne sais pas si se yon ayisyèn oubyen yon lòt nasyon. Men, dam sa, li toujou genyen sa n ta kapab rele yon pa an avan sou sa k pral pase nan peyi Dayiti kòm katastwòf. Li te wè Tranblemanntè, li te genyen yon vizyon sou lamò prezidan Jovenel Moïse, li te gen yon vizyon sou sa k pase nan Gran Sid lan, katastwòf lan, Okap ki pral pran dife. Donk aparaman tout sa ki pral pase, fi sa li toujou anonse l. Men li di malerezman, Ayisyen yo pa janm mete sa l di yo an aplikasyon. Li pran lapawòl pou l di ke gen yon dènye Mesaj li pote pou Ayiti. Se pa jan de moun ki nan pwofesi isi yo tankou sè Laura non k ap pale an bleng bleng paske fi sa jan m ap gade l la la se yon moun ki kiltive e fi sa di w ke li an afè avèk kòman m ta kapab rele sa lèzanj oubyen lèzespri enfèno. Li di ke lè espri sa yo ap frape donk moun ki nan vodou pa ka kanpe. Donk m pa bezwen di w sa vle di Bagay yo pral rèd. Men ekoute, li anonse ke pral genyen yon tranbleman de tè ki ap 100 fwa plis ke sa k te pase an 2010 lan. E moun pral mouri pa milyon. M pa bay enfòmasyon pou m fè moun afole, men atansyon, genyen anpil bagay yo konn anonse sou Ayiti, yo konn rive. Un maximum de précaution. E lè w fin tande videyo sa a, w a di m kisa w panse. Peuple de Haïti, bonjour. Sè prêtresse Isis. Sa fè mentnan 2019, 2020, 2021, je vous ai dit que vous allez subir un tremblement de terre. Vous m'avez pas cru, vous l'avez vu. Je vous ai dit encore que Jovenel allait mourir. Vous m'avez dit non, il est mort. Je vous ai dit encore qu'un autre tremblement de terre allait se faire. Vous m'avez pris pour une folle. Ça s'est fait encore. Je vous ai dit à nouveau qu'il ne faut pas rester près de la mer, l'eau va monter. Vous ne m'avez pas écouté, vous m'avez traité de folle. Ça s'est fait. Je vous ai dit un mois avant que le feu allait s'abattre sur l'île d'Haïti. Un mois après, jour pour jour, au Cap Haïtien, dans le nord, ça a pris feu. Le même jour, sur un live, je vous ai dit, et sur un post aussi, je vous ai dit, que c'est pas seulement